Nan Level Promo, jodi a nou pran san nou pou nou pale w de yon aktè ki make sinema ayisyen an. Gen anpil moun k ap mande kote l fè, gen anpil moun k ap chache konn enfòmasyon de li. Ebyen jodi a la m vin ba nou anpil detay sou aktè sa. Vrèman non l se Greffin Saintil. Men li gen pou non atis ki se Admin. Gen anpil moun ki pa tèlman konnen l sou non sa, men yo plis konnen l sou pèsonaj ki se Gérard Lasler a, paske li entèprete pèsonaj sa anpil. Gen anpil lòt pèsonaj li entèprete ankò nan sinema ayisyen an, tankou Dòk Ziko, gen anpil lòt pèsonaj li entèprete ankò nan anpil lòt fim. Pa rapò avèk jan l ak pa rapò a fason li, li make sinema ayisyen an, li kite anpwent li nan sinema ayisyen an. Jodi a la ou pa pale de sinema ayisyen an pou pa di Gérard Lasler, ou pa di Admin. Paske nèg sa a gen anpil bèl fim ke li reyalize, gen anpil bèl fim kote li patisipe ladan yo, li kite tras li. Paske pou jan nèg sa ak, gen anpil moun k ap felisite l, gen anpil moun pou jis kounye a k ap gad videyo l. Men, pafwa anpil moun ap poze tèt yo kesyon, bon, kote Hardman pase? Kote Gérard Lasler pase? Paske jan yo wè l te limen, t ap klere nan sinema ayisyen an, yo wè nan nouvèl jenerasyon an la a, yo pa vrèman gen kontwòl li, yo pa vrèman konn enfòmasyon de li, yo pa konn ki bò yo ka al tcheke l, yo pa konn si yo ta vle wè foto atis la, sou ki paj. Ebyen jodi a la a nou vin ba w tout detay nan videyo sa. Si se premye fwa w pase sou chanèl sa a, make sure ke w abòne epi aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate youn nan videyo ke nou gen pou n lage yo. Ebyen nou pap twò pale anpil, pran ti chèz ba w enstale w paske jodi a la a nou pral ba w tout detay sou aktè sa a. Ebyen pou n fè w konnen byen ke aktè sa a depi kèk ane l ap viv an Frans ansanm avèk fanmi l. Li gen yon pitit fi epi l ap viv avèk madanm li. Lè aktè a te fèk pran poz nan sinema a, li te pran karyè mizik li an chaj. Men, sa pa tèlman rapòte, ki fè anpil moun pa wè aktè a ankò. Men li toujou la, li toujou ap pwodui. Se vre l pa evolye nan sinema ankò, men pafwa l toujou lage kèk mizik. Men gen anpil moun k ap poze kesyon, jan fè yo pa janm tonbe sou mizik li, jan fè yo pa janm gen kontwòl li. Men sa k vin pase se paske anpil moun te konnen l sou non Gérard Lasler. Anpil moun pa t konn vrèman non aktè a. Pafwa yo chache l sou tout rezo sosyo yo pa jwenn li paske non Gérard Lasler sa a li pa itilize l pyès kote. Se jis yon pèsonaj li te entèprete nan yon fim. Ebyen pou moun ki bezwen plis detay de atis la, M pral kite 2 paj pou nou, m ap make non yo pou nou al tcheke l sou Facebook pou nou ka wè atis la. Ebyen premye paj la se Greffin Saintil. Sa se paj pèsonèl li, kote w ap ka al gad foto atis la, epi paj aktè a menm se Hardman L'acteur. M ap ekri l M ap ekri l nan videyo a pou nou ka wè, pou nou ka al chache l, pou nou ka konn plis enfòmasyon de li. E lè m di nou atis la te plis branche sou karyè mizikal li a, nou gen lontan ke nou pa tande l, men avril la la ap fè 1 an depi l te lage yon mizik sou chanèl YouTube li a ki se Hardman L'acteur. Nou mèt al chache l konsa sou YouTube, n ap jwenn li, n ap wè ke kilè l te lage dènye pwojè l. Mèsi avèk ou menm ki te gad videyo sa a. Babay, randevou a se pou yon lòt videyo.